kounye a etanke jèn, m panse gen kèk bagay fòk nou retire lakay nou, fòk nou retire lakay nou tankou konplèks epi pou n kapab avanse. Imajine w, nan sezon ki te pase a, m plante 2 mamit mayi, m rekòlte plis ke 53 mamit mayi wi. Gade pil kann ki gen la. Humm. Lòt kote genyen tou yo te kapab travay konsa tou. Kann ou fè plizyè bagay avèk kann. Tout kilti nou yo fin ale, tout tradisyon nou te gen yo, tout fin ale. Men si nou t ap travay, yo pa t ap disparèt konsa. Si e pa agrikilti, ki jan w panse pèp la kapab byen fonksyone? Kote yo pral jwenn manje pou yo manje? E lè yo vann sa yo genyen an, yo ka fè echanj avèk lòt mache. Yo gen dwa vann y achte lòt bagay ke yo gen bezwen. Konsa tou yo kapab vann sou lòt mache tou. Kidonk tout moun dwe kolabore pou yo plante. Menm lè leta pa reponn, m panse si anpil moun mete tèt ansanm, ou konprann, yo fòme dè asosyasyon pou yo plante, youn ap ede lòt, nou kapab tankou nou menm. Nan Fanm Oze, Medikaplant, nou plante, nou gen dwa ankouraje lòt moun tou. Tankou kisa? Nou gen plan ki disponib. Si yon moun gen yon tèren, li bezwen plante, nou kapab ede moun nan plante tou. Nou kapab prete l plan tou. Kounye a, lè nou prete l plan an, lè rekòlt la bon, l ap remèt nou li a benefis pou n ka gen plis, pou n ka prete lòt moun tou. Tankou moun nan gen dwa pa gen mwayen pou l achte mayi. Plan mayi an vann 300 dola nan mache a, nou menm nou vann li 1000 goud. Si moun nan pa gen kòb pou l achte, nou ka prete l. Si moun nan bezwen yon 5 mamit mayi pou l plante, li pa gen kòb la nan moman, nou ka prete l. Non sèlman nou ka prete l, nou ka ede l fè jaden an tou. Èske ou konprann sa m di w la? Nou ka ede l paske nou la pou nou ankouraje, e pou n ap ankouraje, se pa kòmsi ap voye monte, ap pale, epi nou pa pratike sa n ap fè a. Nou gen enèji a kòmsi n ap travay tout bon, se pa yon demonstrasyon li ye. Nou leve jodi a, n fè pòz n ap plante pou n fè moun wè bagay sa yo, nou plante. Jodi an la, nou prezan avèk Fanm Oze nan si bèl konbit sa. E n ap plante paske nou konnen se youn nan mwayen nou kapab itilize pou wete peyi a nan sa l ye a. Pandan anpil moun ap inyore latè, jan w ap gade a la, yon pakèt jèn, yo deside mete ansanm ak Fanm Oze pou yo fè jaden. Paske nou konnen, jan m sot di an, se youn nan mwayen nou kapab itilize pou retire peyi a nan mizè sa li ye la. Nou avèk Elwin, yon gwo bout tonton fanm, yon madan Sara, yon gwo bout tonton fanm, yon madan Sara, men ki pa sèlman kwè nan al chache deyò pou pote vini, men li menm ki kwè tou nan kreye richès nan anviwònman l kote l ap viv la. Poukisa se chwa plante mayi ou fè jodi a la? Plante mayi a yon jan pi pratik pou nou. Paske ou konnen nou plen lòt aktivite n ap fè. Epi tou, lè nou plante mayi, nou itilize l, nou vann avèk moun k ap boukannen mayi. Epi tou, nou vann moun ki gen poul. Apre sa, nou fè chanmchanm. nou wè, lè pou nou manje, pou nou gen manje, se lòt bò ki pou voye manje ba nou. Nou menm nou gen tè, nou pran tout tè yo, nou oblije vann yo, nou bay moun fè kay sou yo, poutan nou kapab plante, grangou ap touye nou. Lè nou pa plante nou bay moun mete fè kay sou tè yo, grangou ap touye nou, nou ap manje manje ki avèk pwodui chimik, lè konsa li fè efè sou sante nou negatifman. Li bon, li bon pou nou plante, lè nou plante, sa rann nou manje, manje ki natirèl, ki san pwodui chimik e li ede kò nou yo grandi, li ede kò nou yo devlope. E anplis lè w ap gade nou menm jèn yo, si nou te rantre nan afè agrikilti, nou te bay tout nou menm nan agrikilti, nou t ap wè ke nou t ap devlope e manje nou yo tou, yo ta pral vann lòt kote, yo t ap bay peyi nou an plis valè. M panse si nou te bay peyi nou an plis valè tou, nou te ede peyi nou atravè de travay agrikilti yo, m panse sa t ap rive pi lwen e l t ap pi bon pou nou. Men sa k pase, kounye a, nou konnen anpil, anpil moun vin neglije agrikilti la. Gon moun ki te di konsa yo genlè wè latè twò ba pou yo. Men yo pa konprann ke se plante pou n plante pou nou kab gen benefis sa nou pral chache lòt kote yo. Tankou, si nou plante anpil, nou p ap riske oubyen gen de imilyasyon nou p ap pran nan men lòt peyi. Paske, ann di konsa, peyi vwazen nou, yo toujou gon bif y ap fè ansanm avèk Ayisyen e yo deklare si yo pa vann nou, n ap mouri grangou. Men gen anpil tè ki disponib ki vid. Si tout moun te fè yon konbit yo mete ansanm pou yo te ka plante, nou t ap benefisye plis. Imajine w, si w plante yon mamit mayi oubyen 2 mamit mayi, ou p ap menm ka, ou p ap menm, ou ap tèlman rekòlte mayi, ou pa pral di konsa w ap plante 2 mamit mayi epi aprè sa pou w jwenn 3 mamit mayi, non. W ap jwenn anpil mayi. Kidonk, si tout moun plante, ap gen plis bagay pou manje. Chak moun gen dwa plante nan yon bagay yo renmen oubyen yon bagay kote yo ye a tè a ka fè. Èske w konprann sa m di w la? Gen moun ki kapab plante bannann, gen kalalou. Tankou aprè mayi a, nou gen kalalou nou pral pase la tou. Men kalalou a, m pa di konsa e pou nou vann, se pou nou menm staff lan, epi pou nou fè lòt moun kado. Nou konprann sa m di w la. Nou vle yon egzanp. Paske si n ap preche, fòk nou menm nou kapab, fòk nou menm nou ka pratike sa n ap preche a. Nou gen tè disponib. Dayè, papa m gen plis ke 50 kawo tè l ap travay kann. Nou pwofite, nou plante mayi, nou plante yon seri de danre ki pral pèmèt nou benefisye, non sèlman pou nou itilize lakay nou, pou nou manje, konsa pou nou vann tou. Mwen vrèman fyè jodi an la pou m kanpe pou m di tout jèn pote kole travay, l ap enpòtan, l ap mennen nou trè lwen. Enpòtan pou tout moun rantre nan agrikilti, plante. Toutotan nou kapab plante, n ap manje manje ki natirèl, l ap ede nou, n ap wè ke gen anpil maladi ke nou p ap fè yo. M panse gen kèk bagay fòk nou retire lakay nou, fòk nou retire lakay nou tankou konplèks epi pou n kapab avanse. Imajine w, nan sezon ki te pase a, m plante 2 mamit mayi, m rekòlte plis ke 53 mamit mayi wi. Wi. M rekòlte mayi sa yo m ap di w la, e mayi ki te sèch e te genyen frè m nan vann pou mwen vèt. Li fò m te kite l sèch. M itilize l, m fè chanm chanm, m vann avèk machann an gwo, m vann an gwo. Tankou m fè anpil lòt moun fè biznis tou. Ou konprann? M vann yo an gwo. avèk bak, moun ki gen bak sirèt, kèlkeswa m nan, kèlkeswa kote m pase li mèt e moun ki lekòl tou, moun ki nan fakilte tou, moun k ap travay tou, nou vann yo, yo revann nan antouraj yo, epi yo fè kòb, tout moun fè kòb. Èske w panse tout bon agrikilti se youn nan mwayen ki kapab ede nou soti nan sa nou ye jodi a? Enben wi! Agrikilti a se baz ekonomik tout nasyon. Fòk ou plante anpil pou w kapab rekòlte, pou w jwenn benefis de sa w plante a. Èske w konprann? Renald, ban m di w yon bagay. Te kou lè w plante pwa a, Si e pa agrikilti, ki jan w panse pèp la kapab byen fonksyone? Kote yo pral jwenn manje pou yo manje? E lè yo vann sa yo genyen an, yo ka fè echanj avèk lòt mache. Yo gen dwa vann y achte lòt bagay ke yo gen bezwen. Konsa tou yo kapab vann sou lòt mache tou. Kidonk tout moun dwe kolabore pou yo plante. Menm lè leta pa reponn, m panse si tout, si anpil moun mete tèt ansanm, ou konprann, yo fòme dè asosyasyon pou yo plante, youn ap ede lòt, nou kapab tankou nou menm. An nou fè konbit pou lespwa boujonnen. Se te avèk ou Ronel Joseph. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Abòne ak chèn nan, se youn nan mwayen ou kapab sipòte travay la. Fè sa non.